Gon pwovèb ki di, ou chanje chemiz pou moun ki sye pou ou e ou sye pou moun ki chanje chemiz pou ou. Ayisyen an gon abitid, lè l gon fanmi, lè l gon zanmi ki gon biznis ou k ap vann yon sèvis, k ap vann yon pwodui, li p ap pran sèvis la nan men l. Li p ap vin pran nan men l, li p ap peye l. Men pa kont, li prefere al yon lòt kote al pran sèvis nan yon lòt moun ke l pa konnen, yon etranje, men l ap peye l kèlkeswa kòb li mande l la, pou swadizan fanmi a zanmi an pa konn afè l. Epi kou moun sa ke l peye a fè yon tenten, fè yon erè nan dosye l, epi l kouri vin sou do pye zanmi a fanmi an, pou di konsa, oh, m te bay entèl fè yon bagay pou mwen, osinon li di w, oh, m te kòmanse fè yon bagay pou kont mwen, bagay la pa mache. Pa pase m nan tenten, cheri. Ou pa konprann li t ap pi bon pou w ta sipòte moun sa ki zanmi w, ki fanmi w nan, paske se li ki te konn la pou ou. Bann etranje sa yo, ou se yon kliyan de plis pou yo. Alòske zanmi sa, non sèlman ou se yon zanmi fanmi, men ou se yon kliyan on top of it. Se pa rabese lè moun nan ba w pri, pou di, oh, tout kòb sa, se kòmsi ou pa konnen se konsa l peye bil li, se konsa l peye sa l bezwen. Nou p ap sipòte parèy nou. Fò n al fè moun ki rich yo pi rich sou tèt nou. Nou poko janm wè yon pèp engra tankou nou, nou menm Ayisyen. M swete yon bon jou n aprann konn sa k rele lagratitid, pou n aprann trete moun byen. Paske lavi sa, m toujou di nou sa, w wè sa w fè, se li w wè, cheri. Lady M.